di Richard Rubin, Martelly se yon persona non grata nan New York. Martelly nou pa vle wè l sou okenn plas piblik nan New York. Nou pa gen okenn anyen pou n onore. Nou menm nan New York, se yon pèmi nòt nou gen pou Martelly kòm onè. Se yon selil nan prizon nou gen pou Martelly. Donk, nou deklare Martelly non grata nan New York City. Epi n ap di Richard Rubin, atansyon, n ap di Richard Rubin, pinga, pinga, yon lajan k ap sere, yon lajan k ap blanchi. Martelly, Richard Rubin, se brebis, se kwè. Martelly, Richard Rubin. Martelly, Richard Rubin, se brebis, se kwè. Martelly, Richard Rubin. Martelly, Richard Rubin, se kwè. Martelly, Richard Rubin. Ou menm se menm revandikasyon. Martelly, Richard Rubin. Well, e Komokoda vini la pou pote sipò avèk Renouveau Démocratique ki lanse apèl pou manifestasyon devan tout biznis Richard Hubin. Nou la jodi an devan 2098 Rockaway Parkway depi 11 è. Demen 11 è n ap devan Linden Medical Care ki nan 225 21 Linden Boulevard, Linden Boulevard nan Cambria Heights. Pou nou di Richard Hubin, kominote an p ap aksepte ke l ap lave lajan pou Martelly. Lajan ke Martelly vòlè nan peyi nou. Se pou tout moun k ap rantre anndan biznis sa a konnen ke se biznis Richard Hubin ke l ye. E se yon biznis Richard Hubin ap sèvi pou l lave kòb ki ta fèt pou fè devlopman lakay nou, pou bay pèp ayisyen an sèvis. Ou gen Donald Trump, bizawèl li yo k ap rele peyi nou yon twou latrin. Se akoz de moun tankou Richard Hubin, moun tankou e tout lòt moun e k ape bay platfòm, k ape bay espas pou lave kòb Martelly a. Nou la depi 11 è e li klè, pa gen 10 moun ki rantre al pran sèvis anndan. Bravo! Wi, wi. Pa gen 10 moun ki rantre al pran sèvis anndan. Kote kòb la sòti? Verite. Kote kòb la sòti? Men kisa egzakteman nou mande Richard Hubin pou l fè, pou n, anfèt, sispann kanmenm? Poukisa nou la? Nou la paske Richard Hubin ap lave kòb pou Martelly. Donk, kisa nou mande l? Paske Richard Hubin, fòk nou di, e nou, fòk nou klè, ke Richard Hubin avèk Martelly, se menm moun yo yo ye. Se sa k fè Richard Hubin kòmkwa l p ap pran presyon. Martelly ap fè pwomosyon pou kadejak. Richard Hubin yo te arete l la nan New York la pou kadejak. Li enpòtan ke moun k ape bay Richard Hubin platfòm yo, tankou Deba, pou li vin bay manti bay kominote a, pou nou konnen lè n ap adrese Richard Hubin, pou nou di se yon kadejakè ke l ye. Pou nou fè kominote an konnen ke Richard Hubin, kote l sòti pou li rive kote l ye a, se tankou Martelly ki sot Florida l ap pèdi kay, epi jodi a Martelly ap bwase dè milyon. Ki kote kòb sa a sòti? Kidonk li enpòtan pou moun jounalis, moun ki rele tèt yo jounalis nan kominote a, ke nou pa bay de vakabon platfòm. Wè, tankou Valerio nan Tele Imaj ki bay Pè Gigit yon platfòm, kòmkwa Pè Gigit la se yon moun li ye. Pandan ke yo te arete Pè Gigit pou vòlè machin nan Florida. Pandan ke la nan Brooklyn nan, gen moun k ap temwanye ke Pè Gigit te rale kouto vòlè bous yo. Epi jodi a, Martelly mete yon kravat nan kou li, tout moun ap rele Pè Gigit konsil. Guetari Roche. Google Guetari Roche nan entènèt la. Guetari Roche. Google li pandan n ap gade la. N ap wè nimewo dosye arestasyon ni pou vòlè machin nan Florida. E mwen swete ke Pè Gigit wè sa, mwen rele Daoud André, se yon manm nan Komokoda, se pou li sou mwen, pase m rele li yon vòlè machin. Mwen rele, mwen rele, e, kouman l rele, Richard Hubin, yon moun k ap lave kòb pou Martelly. E n ap tann lèt avoka yo pou yo rele nou devan jij. Rele yon chat, yon chat. Alain Zéphir, nou konnen ke ou menm w ap dirije Renouveau Démocratique. Donk, ou la a, se kisa revandikasyon ou ye ou menm? Nou la a jodi a, tankou Daou te souliye l, se twòkèt la chay la dèyè, se yon kòmansman don seri de mobilizasyon ke nou dekrete la lan kominote a kont Martelly e kont tout moun k ap sipòte Martelly. Fòk moun yo konprann ke si w nèg ap fè biznis sa lan kominote a, si kominote a ap sipòte biznis ou, fòk ou gon responsablite pa rapò avèk kominote a. Ou pa kapab ap fè biznis nenpòt ki jan, ou pa kapab bay platfòm ou pou moun k ap pwomote fatra, pou moun k ap pwomote vyolans kont fanm, pou moun k ap pwomote betiz, pou moun k ap pwomote vyolans kont timoun. Jodi a, moun k ap fè biznis pa ka fè biznis konsa. Fòk biznis lan chita sou etik. Se youn nan bagay ke lan mouvman sa a ke n ap denonse. Yo di ke Martelly se yon lejann, nou menm nou reponn, nou di ke Martelly pa yon lejann pou nou. Pèp ayisyen an konn lejann li. Martelly se yon fatra ke li ye, Martelly se yon devègonde ke li ye, Martelly se yon vwa k ap chache divize nou, Martelly pa yon vwa pou lapè. Se sa k fè nou vin denonse devan biznis.